kopye l pou ou, m ap korije l. M pa kache di w sa. Se m ap korije l. Bon, Women 8 vèsè, nou kwè ke 3 yo, pli ta, aprè le mesaj, pli ta n ap gen sèvis la 6 è 30, nou mande tout moun deplase. Amèn. Amèn. Tout moun deplase pou 6 è 30, kote ke n ap gen sèvis di swa pou ta klotire sware a. Kretyen pa vin sèlman lè legliz lè dimanch maten. Ou pa fè kretyen lè dimanch. Ou poko sou sa. Ou poko, ou ap woule boul la vrèman. Ou poko ap make satan vrèman. Afè dimanch maten, chak dimanch maten ou mete w legliz ou konn ye. Non monchè, fò w vin nan etid biblik, fò w vin nan bagay. Kretyen pa fè sakrifis, kretyen di pa fè sakrifis. N ap gentan konn. Women 8 vèsè 6, ann kanpe, se la ke nou pral preche maten an e nou di Bondye mèsi, nou tounen ankò sou YouTube live avèk Frè Jèmen pou la glwa de Dye. Li di, car l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Mete l an anglè. L'affection de la chair, c'est la mort, et tandis que l'affection, sa sa di an kreyòl, lè w renmen lachè, e w ap mouri, epi lè w ap viv pou lespri, w ap viv, e w ap gen lavi ki p ap janm fini. Ok, donk an atandan frè Germain vini la, bay Senyè nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou sa w fè, mèsi pou le message du jour, ou va pèmèt ke nou va sòti beni, o non de Jezi de Nazarèt nou priye. Amèn. Li di konsa, for the mindset of the flesh is death, but the mindset on the spirit is life and peace. Ok? The mindset, lòske mind fikse, e anglè a byen pou li, li di konsa ke, 'cause for the mindset on the flesh is death. Lè w fikse mind ou sou lachè, w ap mouri. But the mindset on the spirit is life and peace. Lòske w fikse mind ou sou lespri, w ap gen lavi e lapè. Mèsi, nou mèsi. La pensée de l'esprit, se sa ke nou pral pale maten an, la pensée de l'esprit. Mindset on the spirit. La pensée de l'esprit. Se sa ke nou pral pale maten an. Nou panse tout bagay. Nou panse tout bagay. Amen. Alo, nou la? Nou panse lè nou chita, nou panse tout bagay. Gen de bagay ou panse si yo ta pran, si yo ta pran li mete l deyò, ou t ap wè se moun ki pi sal, ki pi kowonpi ki egziste. Amen. Amen legliz. Paske lè w ap panse, ou kapte sa k bon, ou kapte sa k pa bon. Ou kapte sa k pa bon. Nou panse tout bagay. E sa fè batay la, kote Satan kòmanse batay avè w, se nan lespri w li kòmanse batay. M ap vini. Tann mwen. Paske nou konn depi nou kòmanse, m ap rantre ladan l. Donk, se nan lespri w batay la kòmanse. E sa fè a chak fwa w ap lapriyè, fò w mete jenou tè pou w di Bondye, fè m panse a bon bagay. Fè m panse a bon bagay. Le pli souvan, yon rezilta akouche, yon vye rezilta akouche nan lavi w. Se pwodiksyon don se bann panse negativ k ap travèse lespri w. Amen. Amen. K ap travèse lespri w. Spiritual minded guy, spiritual minded person, se yon moun kòmsi ki espirityèlman, lespri l brake sou Sentespri, sou wayòm nan. E sa fè nan Labib la, yo di ke gen de tip anfan nan Labib. Moun k ap ekri yo. Premye anfan an se anfan de limyè. Dezyèm anfan an se anfan dè tenèb. Labib klase yo nòmalman. Oke? Li di gen de anfan nan Labib la. Premye anfan an se anfan de limyè e dezyèm anfan an se anfan dè tenèb. Li di konsa ke nan Bib la gen de panse. Gen de panse osi. Non sèlman gen de anfan, men gen de panse osi. Moun k ap ekri a yon ti jan pi vit, gen panse espirityèl e gen panse chanèl. Oke. E nou gade nou pral nan. E twazyèmman, Labib pale de de zèb ki gen nan Labib. De zèb lan, gen bon e move zèb. Èske nou la? Gen bon e move zèb lan. E, katriyèmman, Labib di konsa ke gen de pozisyon dan Labib. Gen la pozisyon kretyèn e la pozisyon payèn. Sètadi ke si m ap eseye eksplike l pou ou, e tout moun ki kanpe la espirityèlman devan Letènèl, swa ou kretyen oubyen swa ou se payen. Amèn. Amèn. Swa Bondye wè w kòm kretyen, swa Bondye wè w kòm pa, kòm payen, pozisyonèlman palan. Ok? Gen de pozisyon. E nan Labib osi, gen de chèf de fil. De chèf de fil la, youn se Jezikri, lòt la se Satan. Sètadi ke lemonn li gouvène pa de chèf. Se swa w mache ak Bondye oubyen se swa avèk Satan. Aplodi Lesenyè pou mesaj la w li maten. Sètadi ke sa w ap di w la se verite, w ka bib nan men pitit Satan w ye. Pa nan nenpòt legliz w ap tande mesaj konsa. Ya, paske pastè a pè pou fidèl yo pa ale pou l ka ranmase lajan pou l rich. E pa sa n ap fè la bò isi a. N ap preche w levanjil pou al nan syèl. Amèn. Amèn. Gen Jezikri avèk Satan. Sa vle di se ou menm ki ka konnen èske w ap mache ak Kris oubyen èske w ap mache avèk Satan. Ok. Sa pa America pa nan bagay sa k ap pale la. E pa America. Don't even talk to me about the United States. Ok. E pa lè w rive la, pa pale de bagay sa. Gen de pwomès anndan Bib la pou moun k ap ekri yo. Syèl e lan. Syèl e lanfè. Sètadi se ou menm ki ka konn ki bò w prale, èske w ap lite pou w al nan syèl oubyen èske w ap lite pou w al nan lanfè? Amèn legliz. Epi gen de sèvitè nan labib lan. Gen premye sèvitè a, se le bon bèje, e dezyèm sèvitè a, se mèsenè. Sètadi ke sa se ou menm ki ka konnen lè Bib la ap klasifye yo, à vous de décider pozisyon w ap chwazi a, èske ou se anfan limyè, èske m se anfan tenèb, èske m se yon moun ki espirityèl, èske m se yon moun ki chanèl, èske m se yon bon zèb, èske m se yon movè zèb, èske m se yon kretyen, èske m se yon payen, èske m ap mache ak Jezi oubyen èske m ap mache ak Satan, èske m pral nan syèl oubyen èske m pral nan lanfè. Sa se ou menm ki pou deside. Amèn. Amèn legliz. Amèn. Sa se ou menm ki pou deside. Amèn. Donk, li se, li vin, li vin, li vin yon obligasyon, e, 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 yon fraz anglè, yon fraz anglèz ki di konsa ke, when you have the spiritual mind, when you let the Holy Spirit take control over all area of your life. Lè w gen spiritual, lè w gen spiritual mind, lè w, lè lespri w spirituel, se lè w kite le Sentespri pran kontwòl de tout pati nan la, nan lavi w. Kè w, nanm ou avèk lespri w, tout nan men bon. Lapè avèk nou kretyen. Se lè sa ou ka kòmanse gen sa yo rele E la pensée de l'esprit, spiritual mind, ou ka kòmanse konprann ke ou son moun ke Sentespri Bondye ap sèvi avè l, se lòske ou kite Sentespri pran tout kontwòl e lavi w. When you have the spiritual mind, when you let the Holy Spirit take control over all area of your life. Se lè ou kite Sentespri a pran kontwòl de tout pati e nan ke w gen nan lavi w, se lè sa a Ou kite e lè sa w gen spiritual mind. Jezi ki mande w nan mesaj maten an kle kay la pou ou pou ba li l. Sa Jezi ki mande? Kle la, kle kay la pou ou pou bay Je, pou bay Jezi. Lapè avèk nou kretyen. Lapè avèk nou kretyen. Si w ta wè w rete kay yon moun, li pa ba w kle lè w sòti pou w antre moun sa, ou pa byen fè l konfyans. Lapè avèk nou kretyen. Se lè m desann lakay ou, se lè w sot travay, se lè sa pou m antre, si lapli ap tonbe. Lapè avèk ou kretyen. Ou di atansyon m baw kote pou dòmi la men ou pa ka antre anndan kay la san mwen. Kounye a. Kote Jezi vle antre, men Jezi pa ka antre maten an. Paske gen de bagay, men poko ap vin legliz, men w kenbe l pou dyab la. Lapè avèk nou, kretyen. Gen de bagay se pou Satan w kenbe l. E m ap di nou sa, ou pa ka bay Bondye man. Qui que vous soyez, vous qui m'écoutez là ce matin, Letènèl konn egzakteman kiyès ou ye. Frape men w pou mesaj la. Alelouya. M te di w sèvitè Bondye konsa, misye yo tou ap akize l, li kouche ak ti medam ki nan legliz. M di misye lwil ou met nan zip pantalon w, li pastè kòman pa m di wè se lwil ou met nan zip pantalon w. Ou desann zip ou rapid papa. Anvan se Anvan se non, zip ou dwe dezipe devan sèlman moun ou marye avè l la, aplodi le Seigneur. Se pa tout kote w ap tande bagay sa, ou konnen gen magouyè, nèg ki bezwen fanm, k ap preche mesaj sa yo, lapè avèk nou legliz. Epi bò isi a nou ba li bòdèl, lè moun nan vin la se priye l vin priye pou l al nan syèl. Si w di w mache nan spiritual family Jojo gad, se vini w mache nan legliz pou m priye avè w pou w al nan syèl pou w sove. Se bon magouyè k ap pale avè w la. M son moun ki kanpe k ap preche yon levanjil toutouni. Epi tout moun pase pa dèyè do m, epi moun avanse pou n antre nan syèl la. Gen kay, gen kay lavi moun ki nan legliz Jezi di gen chanm li pa ka antre ladan l. Gen chanm li pa ka antre ladan l. Lè l vle antre nan chanm yo, jwenn seri a chanm. Yo te ba l kle pou l antre, kle salon, kle salamanje, men gen kèk chanm Jezi pa ka antre ladan yo. Se jan de kretyen sa yo, lè w pale avèk yo, ou di monfrè men tèl bagay pou obsève, l di sa m ka fè l, sa m ka fè l, sa m ka fè l, men sa m p ap fè l. Lapè avèk nou kretyen. E depi m ap di w pou Jezi gen de bagay ou pa fè w poko kretyen. Ou ka vin legliz men w poko konvèti. Lapè avèk nou. La Bib di ke tout votre être, soit l'âme, l'esprit et le corps, tout se pou Jezi de Nazarèt yo ye. Amèn wi legliz. Kò m se pou Jezi, panse m se pou Jezi, kè m se pou Jezi, tout bagay pou Jezi. Amèn. Ou di kretyen an konsa, li nan ènmi, ou di li lè pou l kite, pou l kite rankin, pou l kite ògèy, poutèt sa l kite legliz la. Se sèvitè Satan ou ye, paske sa pastè a vle di w pa sa pa ka mete yon manchèt nan men w pou koupe kou moun, lapè avèk nou. Antanke sèvitè Bondye, si nou nan diskisyon, m di nou kite sa e pou n kite sa, lapè avèk nou. Lapè avèk nou legliz. Fò w gen la panse de lespri. La panse de lespri. Jezi mande kle kay la. Bagay m ap di w, se bagay Letènèl ap montre mwen. Se pa bagay kankou m al li nan liv, kankou anpil mesaj m ap, e pa nan liv m al li yo non. Bagay Lesenyè ap mande m, li di m di legliz la. Li di m pou m di nou, li bezwen gen kontwòl tout lavi nou. Amèn. Sa l di m pou m di nou se mesaj transmi, mesaj reçu. E pa sa? Li transmèt mwen li, m ba nou li. Li di l bezwen gen kontwòl tout ou menm. Pa gen pye w anndan w pou deyò, yon bò pou Bondye, yon bò pou Satan. Lapè avèk nou legliz. Donk sètadi ke li bezwen gen kontwòl tout bagay. Lè l mande kle kay lavi w. Fòk ou kite, fòk ou pa kite ankenn chanm fèmen kote ke Jezikri e pa ka antre. Paske tout benediksyon, tout benediksyon, elevasyon, gras avèk gerizon, yo vini apati de la panse de lespri. Men sa k fè, lòske anpil moun malad nan mitan legliz la, yo pa ka geri, paske panse nou pa espirityèl. Paske ban m di w yon bagay, depi w malad, premye sa w di, ou di m pral wè doktè a. Amèn. Jezi di m di w a vye levanjil sa, kite l. Fake levanjil sa, kite l. E m ap pale anpil moun ki sou YouTube maten an, vye levanjil satanik sa, kite l. Lòske kretyen an malad, premye doktè w dwe wè se Jezi de Nazarèt. Lapè avèk nou kretyen, ou dwe antre nan chanm ou pran sak ou chita, ou sou jenou w, ou di ay papa doktè m nan, men mwen, men m devan w. E yo dyagnostike mwen, yo di yon move maladi anndan m poko kapab geri m. Sa pa anpeche ke ou ka wè yon segon doktè sou latè lapè avèk nou. Men premye bagay, ou gentan pran chay ou pote l bay le doktè dè do. Dè doktè. Amen. Paske Labib di, Malè a lòm ki se konfye nan lòm, men beni swa lòm ki se konfye an Letènèl mezanmi, pi fò nan nou la se nan lòm nou kwè. Jiskilè w ap sispann kwè nan doktè w la pou kwè nan Jezi de Nazarèt? Lapè avèk nou kretyen? Paske tout benediksyon, gerizon, elevasyon sòti apati de la panse de Bondye pa ka ale pi lwen avèk ou kan ou son moun kòmsi ki chanèl. Bondye pa ka ale pi lwen avèk pèsonn moun ki. ki chanèl. Gen moun ki di konsa gen moun ki chanèl. Lòske y ap pale an kreyòl, yo di gen moun ki renmen fanm. E vre? Sa se yon pati ladan l. E pa yo di frè sa chanèl. E yo di frè sa chanèl, sa vle di ke se yon frè ki. E pa sa, e pa sa k chanèl la. Chanèl vle di ke se yon moun se lachè k ap mennen lapè avèk nou, kretyen. Sètadi ke lè w renmen pale moun mal, se yon moun Paske yon sous pa bay de dlo alafwa, lapè avèk nou kretyen. Sètadi ke si w se kretyen vrèman, ou pa ka nan pale moun mal. Lapè avèk nou kretyen. Lapè avèk nou legliz. Lè w se yon moun ki gen rankin, ou pa janm bliye sa moun fè w ki mal. Ou se yon moun ki Chanèl. M repete non, ou se yon moun ki Chanèl. Wi, fò w di l wi. Ou gen rankin. Di mwen, ou pa janm bliye sa moun ki, ba mande Bondye fòs pou w ka bliye moun ki fè w bagay ki mal. Lapè avèk nou kretyen. Paske m ap di w yon bagay, moun ki fè w bagay ki mal la, toutotan ke w pa ka bliye l, se yon kadav ou gen sou lestomak ou. Paske gen moun nan depi se pa nan kont, se pa nan diskisyon pou l fonksyone avèk ou, dyab monte nan tèt li, li pa fouti alèz. Just relax. Sa w konn pa ka relax, se dyab ki nan tèt ou. Men depi w wè se moun k ap fè tout bagay ti konplo, ti pil, fòme klan nan legliz. E dyab ki nan tèt ou, e dyab ou ye. Paske moun ki gen la pensée de l'esprit, li di mon frè ban m di w yon bagay, e nan legliz w ye. M ta renmen jwenn yon moun ki pou ede m nan lapriyè, lapè avèk nou. N ap fè yon seri de priyè, n ap priye online, lapè avèk nou. Meton ke w pa ka al lakay mwen, m pa ka al lakay ou, men chak minwi n a kwaze sou gwoup la, nou la priye ansanm. Sa se yon moun ki espirityèl. Lapè avèk nou. Men depi yon moun nan legliz la rele w, li di w ap, sè sa pa bon non. Sè sa pa bon menm, ou bon menm. Pandan se tan w ap di l pa bon menm, se yon ipokrit, se yon lang, se yon tripotay ou ye wi. Lapè avèk nou legliz. Pandan se tan w ap kritike yon lòt li pa bon menm, se ipokrit, se lang long ou ye wi. Lestomak glise w ye wi. Epi ban m di w yon bagay, pou fòk enfòmasyon si w pa konprann sa, paske mwen menm sa ou wè kote Bondye mete m nan, li fè m metrize l, m pa kache nou sa. Sa w wè m ap fè a Bondye fè m e m etidye pou sa. Lapè avèk nou legliz. Labib di se yon sèl ki bon, ki rele Letènèl dèzame. Pandan se tan w ap kritike yon lòt, chak fanm gon grenn zanno ka yo fèt. Lapè avèk nou legliz. De tèl sòt ke pandan se tan w ap kritike l la ou te ka pran tan w menm pou konvèti, pou repanti. Moun pa kritike mwen. Sa vle di w son moun ki chanèl. Si w ap di betiz ou son moun ki chanèl. Ou son moun ki chanèl. Si w wè de moun byen ou antre nan mitan pou separe yo. Gen moun ki konsa wi. Li wè de moun byen li di m ap kraze zanmi an. L antre nan mitan nou pou l kraze zanmi an. Ou son moun ki chanèl. Pastè pale avè w ou pap tande ou son moun ki ou son moun ki chanèl. Paske depi lòm de Dye pale avè w ou sipoze obeyi. E poutèt sa Bondye ap foure w nan lanfè. Ou wè mwen menm ki kanpe la se benediksyon e malediksyon m ye. Ou wè m nan gen reyaksyon. Bon m pale avè w, ou wè tankou ou gen ba ou wè m pa moun ki renmen pale. Men gen de bagay m di w ou sipoze fè l. Paske sa m mande w fè a se Bondye k mande l. Lapè avèk ou kretyen. Se lè lachè ap mennen w. Lachè di konsa ke men rad pou mete. Rad sa se li menm pou mete. Paw ki pastè Richie. Chak dimanch lè w mikwo nan men l k ap ranni nan kòswe a. E granmoun ou ye al legliz la. Si l manke pale avè w manke l dega epi kite legliz la al nan lòt. Li degaje. Chaje degaje nan zòn nan. Mwen pa rele sa yon legliz se fatra se degaje sou pou sa wè pou sa wè m pa dakò ak ou rive nan degaje yap ba ou l chaje degaje nan zòn nan yon bon ti degaje yon bann moun kap degaje moun ki pa menm gen apèl pastoral lapè avèk nou legliz men sa ta di ke tankou lè m kanpe la ou di konsa ou l mèt pran dife sa m vle fè a se sa map fè pa gen pwoblèm. Men w son moun ki chanèl. Se sa w rele chanèl. Chanèl e pa tifi sèlman renmen fanm. Men tout bagay sa w fè pati de la chanalité. Ou son moun k ap viv selon lachè. E se pi move bagay pou ap viv legliz se chè w wè anvan. Ou pa wè lespri anvan, ou pa wè Bondye anvan. Men kan w fikse may ou sou Lespri, w ap gen lavi e lapè. Lè w fikse may ou sou Lespri, Labib di nan Women 8 vèsè 6, w ap gen lavi e lapè. W ap viv epi w ap anpè. Ou pa konn wè moun nan legliz ki toumante? Lan tou prèt. Defen manman konn di nou sa an tou prèt. E i tchoup bòji, tchoup bòji, tchoup bòji. Pa di se yon legliz k ap sove li. E pa legliz k ap sove w. E lafwa w nan Bondye k ap sove w. Lapè avèk nou, kretyen. E gen tonbe nan te mande Jewova tou. Lapè avèk nou. Gen k al te mande Jewova tèlman y ap kouri monte, kouri desann, y al nan te mande Jewova. Si w nan yon legliz ou tande yon mesaj ki pa bay, priye Bondye. Sentespri ap eklere w sou sa. Amèn. Amèn, legliz. Donk, pa gen w ap kouri monte, kouri lè w ap kouri kote w prale. La pensée de l'esprit an grèk yo tradui l pa phronema. Phronema, P H R O N E M A, an, tou pneumatos. Phronema tou pneumatos. Repete, phronema tou pneumatos. Liv grèk nou yo, nou te fè grèk lekòl. Nou jete yo. Anpil nan nou ki te fè grèk, nou jete yo. Phronema tou pneumatos. C'est la pensée de l'esprit. Alléluia. Phronema pa egal sèlman espri, men li egal osi atitid. Atitid. Sètadi ke lòske m gen Kris nan lavi m, atitid mwen, konpòteman m ap chanje. Ki diferans nou fè ant atitid e konpòteman? Atitid, se bagay k ap pase anndan w. Le pli souvan, lòske yon nonm afiche yon bagay deyò, se anndan l sa ye, lapè avèk nou. Ou pa ka fè anyen san ke ou pa t reflechi, san w pa t rezone l, lapè avèk nou, kretyen. Se pou atitid ou chanje. Kote Sentespri ap bay fòm. Kote Sentespri ap bay fòm ak panse nou, avèk atitid nou. Lòske nou fin jwenn Bondye, nou fin jwenn Bondye tou defòme. Lè nou fin jwenn Bondye, nou fin jwenn Bondye ak tout rankin an, tout ògèy la, tout kalomni an, pale moun mal, ipokrizi. Lapè avèk nou, kretyen. Lè w vini, se nan fwonema ou antre. Lè w antre nan fwonema, Sentespri antre w nan yon frèm. L antre w nan yon frèm, nan yon kadreman, kote ke l ap fòme lespri nou, l ap fòme karaktè nou, l ap fòme tanperaman nou, l ap fòme nou yon fason pou nou vin sanble a pitit Bon. Lè Sentespri vin chanje w, langaj ou ap chanje, konpòteman w ap chanje, fason w apresye moun ap chanje, w ap yon sous de benediksyon pou legliz la. Lè legliz la vin espirityèl, moun yo gen la pensée de l'esprit, e mentènan kounye a la, moun yo vin yon sous de benediksyon pou legliz la. Ou ka fou se yon pastè, w ap viv yon legliz kote moun yo chanèl. Se yon idwosèl li ye wi, sa sa vle di idwosèl anfen, maklouklou. Se yon maklouklou li ye pou pastè a wi. Paske se yon bann satan, yon bann moun chanèl, moun ki pa konn Bondye w ap sèvi ansanm avè wi. Si w pa fè atansyon, sik atansyon ap touye w yon sèl kou wi. Avèk bann fidèl maklouklou sa yo. Men avan twonpèt la sone, n ap tann anba bouch nou. Nou di nou p ap kite Satan, men mwen m ap pouse nan lestomak nou tou. Ay mwen m pa pè preche, 3 moun te mèt ret la, sa pa tèlman enterese m paske sa Bondye di m fè a li m ap fè. Paske legliz la nou sipoze espirityèl. Nou sipoze mache selon Sentespri Bondye e pa selon Amerika. Amen. Finalman ou fè semèn ou pa lè w rele lè w te konnen travay se journal ebyen se menm avèk bagay sa yo nou pral devan le trône wap di oh te konnen te gen Jezi ki ap dwa al nan lanfè. Nou pa nan sakrifis. Pa gen kretyen k pral legliz pou l mete rad, pa gen kretyen k pral travay ankò pou l met rad legliz li nan machin nan. Li fin sot travay manman li rantre lakay san l pa lapriyè epi l kouche ou pa kretyen. Ou se moun k antre nan yon mouvman, chaje mouvman jodi a, plen mouvman. Kote moun ap kouri dèyè benediksyon, moun ap kouri dèyè, n ap vin avèk satan tou. Kan se la panse chanèl ki gen kontwòl de kò ou, nati espirityèl ou vin kòwonpi. Bondye pa ka kominike a. Pa gen moun ki chanèl pou di Bondye pa la avè w. Non, paske se lachè k ap mennen w. Lè w kouche se yon blòk chè k kouche a. Men w vin legliz ou chita la se yon blòk chè k chita. Lapè avèk nou. Paske w se moun ki chanèl. Ok? Panse w kòwonpi. Lanati espirityèl vin kòwonpi. Ou vin ènmi. Ou vin ènmi Bondye. Ou destine pou lanfè. Kòm solisyon. Ou bezwen renouvle pa lespri la panse w. Panse w bezwen renouvle par le Saint-Esprit, avec les choses d'en haut, selon Colossiens 2, il dit, attachez-vous fortement aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. A kisa n atache nou menm? A kisa n atache? A ti awa menm se sa nèt. Gen moun ki ka di konsa, bon, a pa pastè sa li menm k ap kouri dèyè wa. Ou konn gen moun ki kritike m pou sa? Yo kritike m pou sa? Pa pastè sa k ap kouri dèyè wa. Kòman w wè mwen? Kòman w wè m? Se konsa yon jou m gen dwa vin la m ap bay yon seri de temwanyaj, w ap mete men nan bouch, w ap sezi. W ap sezi, w ap sezi. W ap di, o, mesye, gade sa m pa t panse a sa. Wi, se sa. Sa w pa panse a, se sa Bondye pral fè. Amen. Amen. Li bon wi, paske lè w kouri dèyè l, ou p ap dòmi. Ou p ap dòmi anba pon, ou p ap dòmi nan lari. Li bon lè w kouri dèyè li, w ap jwenn manje pou manje, w ap ka sipòte legliz la. Men mete Letènèl an premye. Amen. Mete Letènèl an premye. Mete Letènèl an premye nan tout sa w ap fè. Amen. Mete Letènèl an premye. Donk, li di konsa ke, when you want to become a spiritual minded man or woman, you need to be careful with your eyes. Sa sa ta vle di, lè w vle devni sa yo rele yon moun ki espirityèl, yon fanm ki espirityèl, yon nonm ki espirityèl, ou dwe be careful avèk zye w. E m pral ba nou sa, e pou nou kapab eseye konprann ke nan Matye 5, vèsè 25 a 29, n ap li l pou la glwa de Dye. Matye 5, w ap wè zye a, mezanmi. Si yon moun, bon, Matye 5, vèsè 25, m ap ba nou sa kòm yon tablo. Yon moun ki konsa, ki avèg, men wè. Èske moun sa a ka vòlò? Non. Èske l ka pale moun mal? Non. Lapè avèk nou. Ou te mèt te toutouni devan l la, l pa wè. Amèn. Li pa ka di epi m pa wè. M te wè entèl toutouni talè a. Si l tou sa, konnen l wè. Wi, li wè. Li wè. E sa fè moun k ap fè fek li pa wè. Tcheke l paske gon bagay li dwat donk wè. Èske nou la? Sètadi ke piske zye w kale, se zye a k ap pote tout bagay. Se zye ou k ap pote. E sa fè lòske w vle espirityèl, fò w fè atansyon avèk zye w. Li Matye, li pou nou, li pou nou. N afiche l, ann gade, ann gade. Paske mesaj yon ti jan long. Ann al gade, ann al gade. Matye 5 vèsè 26. Vèsè 27 a 29. Si yon moun pote plent pou ou, Matye 5, li pou nou. Ann ale vit, maestro li. Matye 5 vèsè 27 a 29. Matthew chapter 5 verse 27 29. Vous avez appris qu'il a été dit. Nou tande kijan nan tan lontan yo te di, piga ou janm fè adiltè. Men mwen menm, men sa m ap di nou, si yon moun gade yon fi avèk lanvi, li deja fè adiltè avè l nan kè l. Swiv byen wi. Swiv byen sa k ap di la a. Fò w fè atansyon avèk sa. Fi a ap mache devan w, fi a ap mache devan w, se zip, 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 fi a ap mache devan w, se zip, ou kèt manman! Non bagay non. Gad on bebe. Gad on bagay non, li gen 18 an, li pa bebe, li gen dan. Donk sètadi ke li gen dan, sa se inyorans, se idyosi, li pa bebe. Donk, Labib di ou gentan pè. Peche. Mindset. La. Se la l chita, se la l chita. Se la l chita. Se la l chita. Gon sistè ki vini nan legliz la antre, chèf misyon an kote l te ye a, pastè André Louis. Li vini nan legliz la. Li di kèt on pastè konsa fò m ta gen l nan men m. Epi li di aprè sèvis, li voye on ti nòt bay pastè a. Li di pastè a yè swa m reve ke m te nan on jaden de flè dore ansanm avèk ou. On jaden pafime de flè dore. Li voye l bay pastè a. M ap di w, m ap di w sa men byeneme, menm jan w wè moun vin legliz pou sèvi Bondye, se konsa Satan antre nan legliz tou. Lapè avèk nou. Se pa tout moun wè kap bib, kap vin legliz se kretyen yo ye, se satan yo ye. Li di, pastè di l konsa, pastè ekri li, pastè voye di l konsa ke anben ok nap pran randevou. Men pastè di l konsa ke avan nou pran randevou a, W ap vin legliz la nan dimanch, aprè nan dimanch n ap sòti, nou pral manje, nou pral enjoy. Dimanch li vini abiye tou an len, gwo chapo lèn li nan tèt li. Epi kanpe, epi kounye a la, lè l vini, y ap fè prezantasyon dè vizitè, manzè gentan kanpe, li di ke se zanmi pastè a l ye. E pastè a di, manman, mesye satan sa, li di se zanmi pastè a l ye, men madan pastè te sou chè a. Epi lè manzè fin bagay, pastè vini, pastè pran mikwo a, pastè di manzè kanpe, pastè di da, pastè di cheri, e madan pastè a vire. Li di konsa, men Jezabèl sa ki vin dèyè mwen, li di aprè sèvis la wi pou m al kouche avè l. Aprè sa, lè manzè fè sa, manzè fè, manzè fè, manzè fè, kou manman l. Aprè sa l vire, kap, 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 kap. Pastè di, ey, dyab la move! Li vin pou l pran pastè a sou chè a. Men sa! Kisa k nan panse nou? Gade, m ap di w, nan mesaj maten an, nou bezwen pou Letènèl fè yon pase men nan panse nou. Amèn, amèn. Paske gen anpil nan nou la, panse nou kowonpi. E panse nou sal. Sa fè Lesenyè pa ka sèvi avèk nou. Li voye vin gen chanm nan kay la, l pa ka antre. Amèn. Li di konsa ke lè w ap mache nan lari a fò w men fèmen de je w tou la avèk nou men donk bagay konsi pase ou wè dam nan nanpèch ke ou wè l anfòm men se pa pou ou li ye li pa ka madanm ou tou epi tout moun pase y al fè wout yo alo alo sa va sa va èske nou la èske nou la ou pa ka ap swiv li lè w ap swiv li kote ou pral koze si w swiv li ou pral fè kote l rete w ap koze tou epi se la satan pran. Satan ka pran yon fanm, li ka pran avèk lajan, li ka pran avèk nenpòt bagay. Tout sa ke afeksyone avèk li menm, depi w pa espirityèl, Satan ka pran avèk. L ape avèk yon kretyen. Paske gen yon pastè an Afrik, misye ap fè priyè konsa, misye ap fè priyè, priyè de gerizon, priyè, misye ap priye, de je moun yo fèmen, kou yo ouvè je yo, yo wè valiz yon sè ak tout wòb sè a, e yon wòb sè a te vin avè l, wòb la chita sou. Wòb la chita, wòb la sou chèz la. Yo tout moun yo di yo sak pase la kot sè entèl. Gen moun ki di ou bèl twonpèt sone e ale lal fè wout li. Kounya yo di anben gen moun ki di pas ou pa ale non, ou pa sove non. Pastè kanpe epi gen moun menm kap kriye li di sa fè 3 mwa lap kouche a pastè a. Tout chofe ou wè l chofe la, map di nou gon seri de bagay fò n pa pran ladan yo. Lapè avèk nou kretyen. E sa fè m ap preche konsa. Se paske m ap di nou bagay, gen de bagay fò nou mete yo deyò. Tankou gon mouvman k antre la aktyèlman Amerika, e mentenan lè w al gade sou akawont ou de nul part, ou wè gen 60 mil dola k tonbe. Pastè a di l ap priye pou ou, pou kòb antre nan akawont ou. Bagay sa yo se demagoji yo ye. E m ap di w mwen menm, si on kòb te antre sou akawont mwen, fòk Bank of America di m kote l sòti. Bon, mwen menm m ap di w, m tèlman on nonm ki konprann byen, si l pa di m kote l sòti, m ap pran avoka. E m ap sou bank lan. Paske si on moun ka al nan akawont mwen depoze lajan, se konsa l ka rale l tou. E nou pa ka gen on sistèm pou moun depoze lajan pou pa konn kote l sòti. Se konsa gen on pastè Miami la k ap fè moun yo fè tenten. K ap di yo lajan 60 mil dola tonbe sou akò l, 50 mil dola tonbe, oh, li sòti de nulle part. Sa se idyosi, se inyorans. Epi pèp la se yon bann moun egare yo ye, oh amèn jwenn 50 mil dola. Si w jwenn 50 mil dola, yo pa ka di w kote l sòti. Lapè avè nou, dyab ka voye 50 mil dola ba w tou. Lapè avè nou kretyen. Fò m konn kiyès ki voye l avan m kòmanse sèvi avè l. Paske si m al sèvi avè l, m ka vann nanm mwen a Satan. Si w wè nou nan legliz sa nou kite dyab pran nou nan moun kap fè mouvman pou yo fè lajan sa se bagay ki gade nou. Isi nou gon legliz ki a karaktè espirityèl ou pa ka di m konsa ke 50 mil dola tonbe sou akan pou l sòti de nil pa. W aksepte sa nan men pastè sa? Ou wè son magouyè kap fè mouvman. E sa fè mwen m pa mache nan tout lojik. Bank of America sipoze di m kiyès ki depoze l. Paske sistèm bankè a, li pa ka ouvè pou moun vin fè depozit ladan l si w pa konn kiyès li ye. Gen anpil hackers, e se konsa yo ka rale lajan tou. Si l ka depoze w pa konnen, li ka rale kòb tou. Paske account lan ouvè ba li. Li tèlman ouvè la, li depoze ladan l, se konsa si l te vle rale tou, li t ap rale tou. Sistèm bankè w la pa fyab. Fidèl yo menm so eksayte, y ap vole anlè. Y ap vole anlè. Wè, wè, wè. 40 jou. Y ap vole anlè. Sa ki jwenn 50 mil, sa ki jwenn 60 mil. Se Lesentespri, se anj Gabriyèl ki vin lage l. Kote men anj Gabriyèl pa lage mwen tou menm? Jan m ta bezwen anj Gabriyèl pa lage yon ti bagay mwen tou? Amèn. Se yon sèl kote anj Gabriyèl lage lajan sa a. Gen de bagay yon moun ap vin di w, se pa yon bourik k al nan ravèt wi. Se pa pawòl moun ki edike, k al lekòl, moun ki gen bon sans. Kòm ou pa ka, tande, tande, ou gen dwa nan le bezwen se vre, men ou pa ka di m, m rive nan Bank of America m jwenn 100 000 dola sou akawont mwen. Yo di m vwa 100 000 dola sou akawont pastè Réjwi. Epi menm kote a m kòmanse kontan, m kontan 100 000. E pa pastè Réjwi. M ap di, 100,000 you see on my account? Who did that? Kiyès ki fè sa? I don't know. You don't know? You gonna know. You gonna know. Menm kote a m ap di m al yon avoka. Paske fòk ou di m kiyès ki depoze. Paske Satan pa mache achte moun. Amen. Amen. Di amen an pi fò. Amen. Si ak di yo pou fè adiltè, sa di yo pou vòlè, ak di yo pou ipokrit, paske se wè pou wè moun nan pa bon pou kòmanse pale l mal. Fò w fè atansyon avèk je w. Atansyon ti je mwen sa w ap gad. Sa w ap gade. Sa avè l pou al fè fo temwanyaj tou, pale moun mal de bagay ke yo pa fè. Li depann de je w k ap kapte. Bon, oke. Sa k je Èv, li te wè fwi a te bon, e pa sa? Èv ap gade fwi a, l pran li man. A kisa? Ak je l. Li te wè sa, e pa sa? Sa m pa ka rete sou li, men fò n ale pi vit. David, sa k je l, li te wè Batcheba gen bèl fòm. Èske nou la? Epi li di, malgre l konnen se madan Iri li ye, l ap voye Iri nan lagè pou l ka al kouche a Batcheba. Ou wè kòman yon malfektè. Twazyèm bagay, sa k je Lò, lè l t ap pase, l te wè so. Li di Sodòm vil la bèl, fò l antre ladan l. Amnon avèk Tamar, de frè avèk sè nan Labib la. Amnon kouche Tamar sè l paske l te wè Tamar anfòm ak zye l. Sètadi ke fòk ou fè atansyon ak sa w ap gade. Ok. Les choses de ce monde ak zye w ap gade yo. Jezi ki di nou ake pou nou pa renmen yo. M ap di nou yon bagay, tande. Men fòmil la. Zye kapte, panse admire, kè deside, kò aji, Jezi li menm l ap jije. Ban m repran ankò, ban m repran ankò. Ou kapte? Ou kapte? Ann ale! Zye kapte, e pa sa? Panse admire sa w kapte a avèk panse w. Kè deside. Kò a li menm li a aji. Sa kò w pou aji. E pa sa? Epi Jezikri li menm l ap jije. Ban m repran ankò, zye kapte, panse admire, kè deside, kò aji, epi Jezi li menm l ap jije. Ban m esplike w kòman sa fèt. Ou wè lajan w? Menm kote a, zye a voye l nan panse w. Lè l rive nan panse w, Si se yon fi li ye oubyen yon gason di a, manzè pa bèl. Èske w tande al sòti nan panse w, èske nou la? Men si panse a di manman l anfòm ou, menm kote a desann nan kè w. Li desann nan kè w la. Kè a li menm kounye a la, se li menm si kè w konvèti, kè w pral di vye bagay konsa pa gen pou antre la epi mete deyò. Men si kè w pa konvèti menm kote a kè a pral pase kò a lòd. Pou kò a pale ou pral kòmanse ekri, ban m nimewo nou, ban m adrès ou non. Ya. E konsa peche fèt. Tout peche yo, yo sòti apati de zye w k ap kapte. Oke? Men sa ki bay pwoblèm avèk lavi espirityèl nou, se karyè nou, karyè a, tankou w di lekòl la, metye a m ap aprann nan, e travay la. Sa bay pwoblèm avèk lavi espirityèl nou. E si w pa fè atansyon, Amerik ap kenbe w anndan travay la jiskaske w pa kretyen ankò. Amèn. Sa premye. Dezyèm bagay, richès ba w pwoblèm pou sèvi Bondye. Paske gen anpil moun ki ka la, kou l vin rich, l ap di konsa, bon, legliz la m p ap vin ladan l ankò. Epi gen anpil moun depi l vin rich tou l frekan twòp. Bon, gen moun ki poko menm rich li gentan frekan. Amèn. M pa bezwen tèl bagay sa, m pa bezwen tèl bagay sa. Beni swa Letènèl, ou pa bezwen tout sa ou pa bezwen mèt pote ban mwen. Amen. Lè gen anpil pitit isi a, ou gen dwa pran mete l sou lakou a la, ou menm laba, se ou di pastè, ou pa tèl bagay, m di mèt non. On moun ki te ban mwen. Mwen, m te m ap pase, lè m te gen chòk la, m ap pase, yo di m konsa bagay, m di ok, ok, mete mwen, met plen chòk la. Lè m vin avè yo la, chaje moun yo di pastè, ou pa tèl, m di mèt non. Amen. Amen. Donk se konsa sa fèt. Donk mentnan, se konsa li, richès, plezi, bay pwoblèm avèk lavi espirityèl nou. Nan Lik 8 vèsè 14, Legliz dwe konnen sa ki santi bon aux yeux de Letènèl, sa ki santi bon nan je Bondye. Bagay santi bon sa, m ap di nou, Labib di fò n ofri kò nou kòm yon pafen de bòn odè a Letènèl, yon sakrifis ki agreyab e ki gen bon sant nan je Bondye. Jodi a, moun yo ofri tout bagay bay Letènèl. Yo ofri tout bagay. Bon, sa m pa rantre ladan l, mete l pou m pa gentan trete sa nan etid biblik, paske gen de bagay n ap ofri bay, n ap prezante bay Letènèl, sa yo, yo gen sant, move sant nan men Bondye, oke? Donk, nou pa prezante nenpòt bagay bay Letènèl. Ou ka gen pafen sou ou, ou ka gen seri, men ou ka gen move sant nan men Letènèl. Amèn. Amèn. Depi w ap viv, oke, bon, sa yo. M pap gentan antre ladan yo jodi a la. Amen. Donk, fòk nou fè atansyon avèk sa yo rele les mauvaises pensées, paske les mauvaises pensées yo pa sòti nan Sentespri. Lè w gen, m pral klotire nan mesaj maten an avèk mo sa yo. Lòske ou gen bezwen sa yo rele la pensée de l'esprit k ap fè w moun ki espirityèl, premye bagay w ap gen bezwen pou fè, w ap gen bezwen pèsevere. Amèn. Amèn. Depi jodi dimanch maten sa, fè kwa pou pa mikwo legliz dimanch maten sa ankò. Oke? Sonje Letènèl pale. Afè bagay kretyen dimanch maten ak kretyen chak dimanch lan, li pa konfòtab pou Letènèl. Oke? Fò w pèsevere, paske se pèseverans k ap fè w plis ke venkè. Dezyèm bagay, pou gen la pensée de l'esprit, fò w pa gen rankin. Ann pa son eponj sou sa ki te pase. Amèn. Ou konnen bagay ki repete, bay kont ki bagay repete, ou konn sa fè goumen. Amèn. Gen moun ki pa janm kapab bliye. Pa janm kapab bliye. Madanm nan konn di mari a konsa, ou kwè w te padone? Mari a konn di mari, ou kwè w te padone? Ou kwè nou te pale avèk sa? Li di, o, ou sonje tèl lè, paske gen moun nan, depi bagay la pase, li pa gen dwa janm bliye l. Li pa gen dwa janm bliye l. Jodi a, m ap di w, frè m avèk sè m yo, ann fè lapè, tande. Ann bliye sa moun fè nou ki mal. Fò pa gen rankin. Twazyèm bagay, lè w gen panse lespri w p ap vòlè Letènèl. Amèn. Di amèn nan pi fò. Paske w konnen ke lè w travay, se manm legliz ou ye, chèk ou, ou dwe retire l. Gen kretyen k peye dim se lè l vin legliz. Di amèn nan pi fò. M pa tande non. Gen kretyen k peye dim se lè l vin legliz. Non, chak fwa w touche w sipoze peye ladim. Ou pa konn sa? An men maten ou konnen l. E pa di Letènèl ou pa konnen l. Ok? Donk ou ap kontribye nan legliz la, non sèlman avèk lajan w, travay ou, talan w, konesans ou. Tout sa ke w kapab fè pou ministè Bondye a mache. M ap di nou yon bagay, tande, lè w gen la pensée de l'esprit, fò w chita lakay ou pou w di kisa, kòman legliz la prale, kisa pastè a ap fè avèk legliz la. Chak moun ki vini, vin jwenn mwen. Mwen lè konsa m byen kontan, m ap pale avè w, m ap dyaloge avè w. Men yn sèl òm pa ka fè, pa ka devlope la. Ou pa ki valè tè Bondye ba nou. Egare w egare. Sou ministè Bondye tou enplantel a tout lokal li. E nou menm se tèt nou pou nou met ansanm epi pou n voye ministè a monte. Lapè avèk nou legliz. A chak fwa w vini pastè tèl bagay pa fèt, pastè tèl bagay pa fèt. Wi nou tap fè devan e pa sa? Nou tap fè devan. Nou tap fè devan legliz la. Anben al mande madan Romelus, mande maestro pou wè. Bon, 3 pwen sispansyon sa nou pa ka pale, lapè avèk nou. Ou ka poze kesyon sa fèl pa fèt, sa fèl pa fèt, e pa fèy bwa lap fèt, sa lajan lap fèt. Men men kon monte pote. Amen. Kon monte pote. Sètadi ke si lè w gen la pensée de l'esprit, e pa pou di chak dimanch wap vin jwenn mwen la. Chak dimanch ou sipoze vin jwenn mwen la. Bon, map poze w kesyon kòman m viv? Men chak dimanch fò m la, e pa sa? E si travay la di konsa wap fè, si travay la di pastè Rivo ap pran 3 dimanch ou pa vin, map fè 3 dimanch m pa met pye m la, e pa sa? Sa w panse? Sa tout moun ka wè. Lè w gen la pensée de l'esprit, ou panse pou la maison de Dieu. Ou panse pou le travail du Seigneur. Ou panse pou ou pote kout pa w, patisipasyon w, tout sa w kapab fè Ou ta vini, ou ta wè ou gen lapanse de lespri, ou di, kwen sa gen twòp raje. Rele nonm ki taye zèb lakay ou a fè vin taye l. Amèn. Amèn, legliz. Se vini m ap vini, epi lè m vini m wè tout bagay netwaye, pa sa? Se pa travay pa m ke l ye. Lapè avèk nou, legliz. Lè w gen lapanse de lespri, ou fè tout sa w konnen pou mezon Bondye, kay Bondye. Lapè avèk nou, kretyen. Kretyen ale nan makèt, li gen lapanse de lespri. E mentnan sa w tande a, l achte tout bagay, bagay santi bon pou pafim lakay li, bagay sesi sela. Men la maison de Letènèl, jamè. Men dimanch lè w vin la fò w jwenn tout bagay clean, fò w jwenn tout bagay ap avanse, fòk pastè kanpe la, pastè a menm li dwe la. E pa sa? Ici nous avons un travail à faire. Nou tout dwe kontribye tout jan w kapab epi pou travay la kapab ale vè lavan. Se sa yo rele la pensée de l'esprit. Lè w lakay ou fè la panse non sèlman avèk lavi espirityèl ou, lavi fanmi w, men fò w ap panse a tanp lan, w ap panse a travay Bondye a. E ou pa ta, si gon dife ki ta pase la, padon Bondye, m pa ta gentan rele w, se lè w ta parèt yon dimanch maten la, ou di w apa la te pran dife, ou pa ta wont? Fò w ta wont. Paske nan semèn nou k ap pase la, pa gen pèsonn moun k ap vin la. La maison de l'Éternel comme une maison abandonnée. Ou pa abitye vin kay Bondye tou. Lè w vin, ou vin an etranje. Paske panse w pa brake sou Letènèl. Panse w se sou Amerika, sou biyè vèt la. Se sou lapanse menm avèk ou chita. Sèlman. Sa vin fè de nou chanèl. Li pa fè nou spirituel. Epi lè w gen la pensée de l'esprit ou toujou prè pou padone moun ki fè w bagay ki mal. Paske la Bib di si w pa padone Bondye pap padone w tou. Lapè avèk nou legliz. Padon ka fè nou rekonsilye, nou ka fè pwogrè, nou ka vin met fòs nou ansanm epi pou nou kontinye avanse. Evite tout moun k ap vin pale nan zòrèy ou pawòl ki pa spirituel, pawòl ki pa sanktifye. Lapè avèk nou legliz. E fè zanmi avèk moun k ap ba w la pensée de l'esprit. Fè pitit ou byen avèk yon timoun tou ki spirityèl la byen avèk nou. Yon ti satan ki vin byen avèk pitit ou. Ti satan sa deja pran li mennen l bay moun klèb yo. Lòt semèn nan w ap wè se tatou l ap fè. Paske se yon ti satan li ye. La byen avèk nou. Fòk ou veye antre e sòti lakay ou. Paske non sèlman fò w sove tèt ou men fò w sove pitit ou yo tou. Amèn. Mwen m devan pòt pa m, e m deja di nou ke m pa yon nonm m ka vin sòti antre lakay mwen nenpòt kòman. Paske sèlman m ap annik gade w sèlman w ap kouri. Paske depi w anndan ouvè pòt lan m rete men kiyès ou ye ou wè w ye. Depi m fin di w sa ou gentan wè telefòn mwen kenbe nan men m bon m nan wè mwen pral fè paske m pa konnen w. Lapè avèk nou. E kèlkeswa moun ki vin lakay mwen kote m ou vini ou pa vin kot pèsonn. Premye moun pou w vini kote m ni kot swa ni kot madi kote m ou vini e mwen k chèf isi. E mwen k chèf isi. Kèlkeswa moun ki vin lakay mwen kote m ou vini. E zanmi m ke w vin lakay mwen. Paske fòk mwen konnen kòman w fè la. Lapè avèk nou. E si w pa ka eksplike m kòman w fè la ou nan trouble. Lapè avèk nou legliz. Se pou kontwole pitit ou. Ou pa kite yo byen avèk nenpòt moun. Yon sèl ti satan sot kote l sòti vin antre fè zanmi ou pèdi pitit la. Paske li menm li gentan kowonpi deja, paran l pa t leve l nan edikasyon, l ap kowonpi l. E jèn parèy li ye l ap kowonpi l. Ou di se Amerika kite ou byen ansanm se je men ou pap zanmi pastè rive e pa sa epi moun pou byen avèk ou rive kote pou sove nanm ou pou fon moun nan sosyete a epi wap meprizel mwen menm ki kanpe devan la e kèlkeswa jèn ki zanmi mwen depi wap tandem ou paka pa rive kèlkeswa jèn moun ki zanmim ou fè zanmi avèk pastè rive ou ap kanpe la depi wap tandem fòw rive. On sèl bagay wap obeyi mal alèz. E si w pa obeyi zanmi ap gate. La pensée de l'esprit. Fonksyone a moun ki renmen Bondye. Fonksyone a moun ki espirityèl. Fonksyone a pastè ki pa kouri dèyè lajan. Fonksyone a pastè kap preche levanjil pou moun ka al nan syèl. Mettons gen de bagay yap di ki dur se vre men tande l wa gen lavi ki pap janm fini ke lapè de Dye swa avèk nou tout. Nap tann tout moun aswè a. Amen. Frè mwen konn depi ou pa al travay premye tèt 6 è 30 fò w la. Ok. E si w pa vini wap nan pwoblèm avèm. 6 è 30 ou sipoze la. Tout moun everybody. M ape mache sèl ak Jezi. N ap mande sè Elsa pase devan pou m fè yon priyè pou ou. Sè Elsa pase devan pou m fè yon priyè pou ou. Fòk nou met ajenou, depi nou pa kapab. Si jenou nou met ajenou, si nou pa ka met ajenou. E tout moun ki ta renmen priye, yo mèt vini. Avan mande mesye avanse, Jaco Mélusien, frè Excellent, maestro Lenès, pou nou fè priyè sa, pou nou aji fwa nou, pou nou fè priyè sa pou la glwa de Dye. Amèn. Ann avanse mesye, m avanse vit, avanse vit. Nou kapab fè sa pou la glwa de Dye. Donk, nou kwè ke le Seigneur va fè gras, sè Elsia te tonbe nan travay li. Li te tonbe nan travay li, donk nou kwè ke le Seigneur va fè gras e kèlkeswa jan sa ye, meton kò l ap fè l mal, men nou konnen le Seigneur kapab fè gras. Men sè Elsia, se li menm ki chita la. Donk nou kwè ke le Seigneur va, Bondye va di yon mo. Djak la vini pran lwil la pase sou mwen. Ou gen toujou gen menm pwisans, pawòl ou gen fòs toujou. Beni nou tout an abondans. Beni nou tout, beni nou tout. An abondans. Geri nou tout. Mete men sou moun yo pou nou priye avè yo. Beni, beni nou tout. Nou pral priye devan le Seigneur, alelouya. E nou pral priye pou Bondye kapab fè gras, alelouya. Alelouya. Seyè Bondye nou, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi de Nazarèt, men pèp sa a nou prezante l devan le trône de ta gloire nan moman sa a, ki vini devan le trône de ta gloire, Seyè, ki vin chèche yon deblokaj, ki vin chèche yon gerizon, ki vin chèche yon gras. Le sang de Jésus ki te koule, alelouya, ki p ap janm pèdi pwisans. Debloke mami la mentnan e a jamè, o non de Jezi, alelouya. Nou kwè Senyè ou va fè gras, ou menm ki Bondye, ou menm ki El Shaddai, ou menm ki le non de la tribu de Juda, o non de Jezi. E nou chase w nan moman sa. Le sang de Jésus aplike sou frè Morton dè mentnan e a jamè. Aba tout vye espri de maladi, aba tout vye espri de maladi, aba tout vye espri de maladi, tonbe! Alelouya! O non de Jezi, e nou egzòsize tout vye espri de maladi. Ou va fè gras, ou menm ki Bondye, fè gras, ou menm ki El Shaddai, fè gras, ou menm ki Yahweh, fè gras, ou menm ki le lion de la tribu de Juda. Alelouya! Et le sang de Jésus ki dekoule, aplike sou sè sa nan moman sa, dans le sang de Jésus, nou deklare, nou bòne lavi sè sa pa kat fasad, du nord au sud, de l'est à l'ouest, alléluia, dans le sang de Jésus, nou aplike le sang de Jésus nan lavi sè sa, aba tout vye espri k ap atake l, k ap fè l tonbe nan travay li, au nom de Jésus, nou deklare espri sa yo pèdi batay la, dès maintenant et à jamais, alléluia, dans le sang de Jésus, nou kriye liberasyon, liberasyon sou sè Emma, au nom de Jésus, fè gras, alléluia, dans le sang de Jésus, sè Emma libere, alléluia, gras, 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 alléluia, dans le sang de Jésus, nou deklare sè sa, puisque elle a remporté la victoire, dès maintenant et à jamais, au nom de Jésus, sè Fanny Samuel, le sang de Jésus ki dekoule, e ki pa janm pèdi pwisans, debloke sè Fanny, fè l gras, ou menm ki Bondye, fè l gras, ou menm ki Yahweh, fè l gras, ou menm ki El Shaddai, fè l gras, ou menm ki Wa dè wa, fè l gras, ou menm ki Seyè dè seyè. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, alléluia. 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 Ki dekoule, kontinye fè gras, kontinye debloke, alléluia. Et nous prononçons la libération, nous prononçons la guérison, nous prononçons la paix et la grâce de Dieu. Alléluia, sou pèp sa, dès maintenant et à jamais, au nom de Jésus de Nazareth, alléluia. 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 Wi, se pou Bondye ki gen tout pouvwa. Alléluia. Fè gras. Se pou Bondye. Alléluia. Fè gras. Ann kanpe, ann kanpe, ann kanpe. Ann kanpe, ann kanpe. Pa nou yo men pou yo kanpe, sa ka rive. Alléluia. E n ap tann nou 6 è 30 pou nou vin klotire fanm e bagay la. Ou menm m ap di w, pa ban m yon sekrè. Lè w santi w malad, ou pa pòte w byen, lage w nan men Senyè a. Amèn. Pa kite Satan ba w panik.